Èske w konnen se konsa men on fanm nwa ki pap douko sipoze ye? On men on fanm natirèl ki gon koulè natirèl? Èske w konnen se konsa men l sipoze ye? Se nòmal. Sa se koulè po natirèl mwen. Sa se zòn datikilasyon yo ki yon ti kras pi fonse. Èske w konnen men m pa t konsa avan? Si w kwè m manti, al mande Kajo, se li ki te fè ti videyo kote lè m t ap pale de kijan eta men m avèk eta pye m te ye. M pa t ka leve l nan mitan moun. M al legliz, m wont pase sa m pa konnen. Tout moun ap gade m, tout kote m rive, tout moun gentan wè m se yon doukomann, yon vye moun k ap pase vye bagay pou bleach, epi menm gade, kyèt! Bon, m gen enpresyon menm mari m nan kay la te kòmanse ap poze tèt li kèk kesyon. Men èske w konnen jodi a m ka fè sa, jodi a m ka di alelouya, jodi a m ka di yon moun babay, m ka fè hey, m ka fè sa. Men se gras ak pwodui po pèch. Paske m pa ka vini m ap pale nou de pwodui po pèch tout jounen, men m pa ka montre nou kisa l fè. M pa konnen si nou ka ale sou paj Kajo, Kajo Plezi. N ap wè videyo sa. M kwè m te fè l an 2018, yon bagay konsa. Kote ke m pa t ka poste menm ankenn kote. M t ap pale de sa menm. Epi jodi a men mwen. Men mwen. Ou ka konsa tou. Se yon garanti m ba w. Si w deside stop pase pwodui douko, men ni bon sa m gen. Men ni, m gen yon bèl ti koulè pèch, tankou po pèch. Si w deside stop pase pwodui k ap douko w, ou deside pran yon lòt nivo pou 2021 sa. Ou deside chanje fizi w depol, ou deside pran yon lòt rezolisyon pou lavi w avèk po w, ou deside bay po w yon chans, bay sante w yon chans. Chwazi pwodui po pèch. Gam nan gen 4 pwodui ladan l. Si ou fè mekòp, ou kapab achte makeup remover a ki fè 5. Gam nan vann 85 dola. And makeup remover a li menm li vann 15 dola, sa se pou moun ki itilize makeup. Men gam pwodui an ki gen krèm nan, savon an, sewòm nan sitou ki bon pou sa yo. Epi mas lan ki pou fè vizaj ou lis. Sa e pa makeup ki fè l lis konsa mezanmi. Menm devan kamera a, tout moun konn kamera iPhone kijan yo ye. Ok, ki pou fè vizaj ou lis. Epi ki pou relakse trè ou yo. Anti-age, ki gen myèl, nou konn myèl anti-age. 4 pwodui sa yo vann 85 dola sèlman. Yo disponib sou website lan ki se perfectlimitboutique.org. Epi ou kap rele m tou nan 786 707 64 80. Si w Ayiti, nou gen yon distribitè an Ayiti ki responsab fè livrezon pou tout kote. Nou fè livrezon Okap, Gonayiv, Senmak, Jeremi m kwè tou, m pa sonje. Men li sitou baze nan Pòtoprens. Si ou menm ou nan vil de pwovens sa yo, nou voye swa avèk Sans Souci, swa avèk Transpò Chic. Ou kapab rele l nan 36 98 09 03. Panse ke se yon nouvèl ane ki kòmanse, ou bezwen pran lòt nivo. Ou pa ka ret jan w ye a. Pou tout moun ap gade w kòm yon ex black, pou tout moun ap gade w kòm yon dekale, pran lòt nivo.